Manje. Nou pral manje. Nou pral manje. Nou pral manje. Hi guys, sa k ap fèt? Chia nan kay la avèk yon lòt videyo ankò. Jodi an, mwen nan travay. M vin travay ansanm avèk zanmi m yo. So, Gracias. De nada. Ah, divino. Qué bueno que te gusta. So, mwen vin travay ansanm avèk zanmi m. So, Victoria chita la. Victoria. Ann ale. Ann ale. Ann ale? Yeah, ann ale. Who's ann ale? Ann ale mean let's go. Let's go. Yeah. But I'm hungry though. What you want? I'm vlogging. So, wi, jodi an nou vin travay, m apèn fin nan premye lokasyon an. Epi mwen grangou. What? Kounye a la gade tèt li pou l wè si l bèl. Ala traka. Gade fanm mesye. Nou pral manje. Nou pral manje. Nou pral manje. Nou pral manje. Men. So mesye dam, kounye a la mwen chita m ap manje, m ap tann Victoria, l ap tann bagay pou n al fè desè. M vin chita pou m kòmanse manje manje m nan, paske li menm se vejetaryèn li ye, li pa manje vyann, so bagay li an, li pran manje konplètman diferan de sa mwen pran. So konnen ayisyèn mwen ye, mwen renmen ti diri m, m pran diri avèk vyann ke yo rele picadillo an espanyòl, vyann moulu. Travay mwen fè a se pa yon travay ke mwen travay chak jou. M pa leve maten chak jou m al travay oubyen m al nan menm lokasyon an. So m gen dwa al nan plizyè diferan lokasyon. Pa egzanp, wè kepi sa ki nan tèt mwen, se pou yon konpayi ke mwen reprezante. Non konpayi an se Babe. So, kisa li fè, kisa yo genyen? Yo gen diven. Yo gen diven ki vini nan mamit. So, sa nou nòmalman fè, nou pran, n al nan lokasyon ke yo voye nou an, nou pran diven an, nou achte diven avèk kat konpayi an, epi nou bay chak moun, chak moun yon kat pou li goute tout sa. So, m still nan menm lokasyon an toujou. An palan de lokasyon, yo toujou voye nou nan plizyè diferan lokasyon. Genyen se bar, genyen se market, genyen se bar, genyen se market, genyen se club. Tout toujou diferan lokasyon. So, pa enkyete w si ke yon jou ou kwaze ansanm avè m nan yon club. Byen vag, avèk mayo m sou mwen, m gentan etire mayo an. Avèk mayo konpayi an sou mwen, epi kepi an nan tèt mwen. M renmen kepi yo, paske m renmen kepi wouj an. Timoun, gen anpil moun ki konplekse nan lavi, ki konplekse de sa yo fè pou yo viv, tout sa. Mwen menm, mwen se yon moun, m pa, aprè eksperyans mwen, mwen pa vrèman konplekse. You know what? M pral manje kounye a, lè fini m ap pale avè nou talè, timoun. N ap pale talè. So nou fin manje, nou toulède, nou te pake machin nan, nou fè valet parking, men yo vle pou nou peye cash. So mwen pa gen cash, Victoria pa gen cash, so nou pral, e nou gen de diferan bank. So m pral chèche lajan nan ATM, li menm tou l pral chèche lajan nan ATM. M pral avè l nan bank li an avan. Lè fini pou l al avè m nan pa m nan. Kèl istwa, non? Mwen t ap di talè a, gen anpil moun ki konplekse nan lavi, gon seri de travay yo p ap fè. Sa vle di, menm si y ap mouri, menm si yo pa ka okipe tèt yo, yo pa ka fè yon seri de bagay, but yo prefere mouri grangou ke al fè yon seri de travay pou yo di ke, oh non, m twò chèlbè, m twò bèl pou sa, pou fè tèl travay. Bon, nòmalman, brand ambassador se yon travay yo souvan pran model pou fè jan de travay sa yo. But m konnen gen anpil moun ki di ke, ki di m si e te yo menm yo pa t ap fè l. M gen yon zanmi m, lè l tande m ap fè brand ambassador, li di konsa, ou menm pa fè travay sa, m panse w te pli konplike ke sa. Yes, m gen diplòm nan Community Association Manager, m gen diplòm nan physical assistant, but m gen yon tanperaman ke mwen pa renmen chita yon sèl kote pou m ap travay. Ou wè sa m di w la, pou m chita yon sèl kote pou m ap fè 9 è di maten pou 5 è de laprèmidi, chak jou konsa, chak jou, chak jou konsa. Ban m etire linèt mwen pou m ka pale avè nou. So, chak jou, chak jou se konsa. So, epi moun k ap ba w, k ap di w men sa pou fè, lè pou fè l, jan pou fè l. Like, sa ban m tèt fè mal. Anpil, gon seri de travay tou. Moun nan ap touche plis kòb pase w, epi w ap travay plis pase l. Mwen menm m pa tolere sa. So, m prefere fè brand ambassador. Just, you done? It's that way. So, nou pral nan bank mwen kounya la. M ap pale ansanm avè nou lè m rive nan machin nan, mesye dam. Paske nou gen anpil pou n pale. Anpil pou n pale. Well, yeah, mwen pa t fini videyo an. Rezon k fè m pa t fini videyo an, se paske gen yon bagay ki pase antre mwen menm avèk Victoria avèk yon lòt moun lè nou t al parking machin nou. Moun sa yo soti pou yo ba nou pwoblèm. Moun yo pa pale anglè. Se espanyòl yo pale. Victoria, mwen se yon inik moun ki pale espanyòl, Victoria vin fache. Victoria ap di yo konsa pou yo pale anglè, yo menm y ap di konsa, oh, m pral sue w paske w ap diskrimine lefè ke m pa pale anglè. Se te yon long istwa, so m pa t ka fini. M pa t ka fini videyo an, yes. Se sa k fè m pa t fini. Oh, mamma mia. Anyway, bon, m al nan machin mwen, tande timoun, paske, wè zye m klè depi a 6 è di maten, kounya la li 8 è. So, yep. Se pa ti diskisyon non ki te gen ansanm avèk gwo diskisyon. M oblije vin ap translate pou toulède moun yo. Ni Victoria, ni Spanish guy lan, mesye Spanish lan, paske yo youn pa, I mean, Victoria pale anglè, but Spanish lan pa pale anglè, epi yo vin ap fè gwo diskisyon ap joure. Kounya gen yon dam ki vin vini, lè dam nan vin vini, kounya dam nan mande sa k pase. Sa k pase se ke nou, lè nou fè valet parking nan, yo di nou 7 dola. Bon, mwen menm, pèsonèlman, se 7 dola yo te di m. Se sa k fè mwen menm, mwen bay machin nan, epi m rele Victoria, m di m vin kite machin li an. But nou panse nou te pral fè 1 èdtan. Yo di nou 7 dola, yo pa di nou si l pral plis apre 1 èdtan. Kounye a, nou fè 2 èdtan edmi, konsa. Epi, nou te gen pou nou te mache al pran kòb nan ATM, pa vre? Kounye a la, lè n fin pran kòb la, lè pou nou retounen, parking gentan monte 16 dola. Lè n rive, yo di nou, oh, 16 dola. Kounye a mwen di, non, ou pa di nou 16 dola. Premyèman, yo te vle pou n peye cash. Se youn nan rezon k fè nou mache al nan ATM pou n al chèche kòb. So, lè nou fin chèche kòb lan, distans pou nou retounen, li gentan monte 16 dola. Kounye a lè nou ap ba yo kòb lan, bon, avan Victoria pa t vle bay 16 dola lan, lè nou finalman bay 16 dola lan, epi mesye a pran li, li pa ba nou resi. Se yon long istwa. Kounye a m di l, fò nou gen resi pou nou ka pran kopi resi an pou nou voye bay manager, boss travay nou, pou yo ka remèt nou kòb nou sot peye a. Pa vre? Epi mesye a di konsa, oh non, pa gen resi, oh pa gen resi, bla bla bla, pa gen resi. Kounye a m di, kòman fè pa gen resi a? Victoria fache, Victoria di konsa, e vòlè w ap vòlè kòb nou. Èske gon manager la? Bon, m al pale avèk manager an. Kounye a la, lè n al pale avèk manager an, epi lè n rive nan ofis lan, yo di manager pa la pou jodi an, li gentan ale. Te gen yon lòt dam nan la. Dam nan di, kòman n ka ede nou? Kounye a m di dam nan konsa, nou di dam nan konsa ke, nou di dam nan konsa ke, men sa yo di nou lè nou fèk pake machin nan, yo di nou 7 dola, men kounye a la yo vle chaje nou 16 dola, ke nou pa vle 16 dola, nou p ap peye 16 dola, epi nou fin peye, yo pa vle ba nou resi. Fi a di konsa, kòmsi lè n ap rantre yon kote nou pa li. M di, what do you mean nou pa li? Se yon valet parking ki vini pou l pran, li pran kle machin nan men nou, li pran machin nan men nou, poze l kesyon konbyen kòb valet parking, li di 7 dola, epi li pa di nou gen plis, si gen plis enfòmasyon, pa gen rezon pou nou ap mande si gen plis enfòmasyon, li di 7 dola, daprè mwen 7 dola pou tout jounen an. Epi lè n ap pale ansanm avèk fi an, kounye a li di konsa, oh, pri parking nan anlè a, so nou te sipoze wè l. Bagay la tou piti byen lwen. M di, m pot linèt, I can't even see that far. M di, bon, menm si m te gen linèt mwen, m pa t ap janm ka wè, paske bagay la ti ekri tou piti. Kounye a dam nan di konsa, oh wi, medam, fò nou li bagay, m di, se valet parking. M di, konbyen fwa w al nan valet parking ou bay machin ou, bay kle, yo di tan kòb parking, epi lè fini, pou ap chèche li tout bagay. M di depi kilè w te konn fè sa? Men fi a genlè gon rasis ki nan dèryè li ki enkonparab, m pa konnen sa k pran fi sa. Kounye a fi a tonbe joure, fi a di konsa, tonbe pale li pa vle ede nou, l ap vini, l ap monte sou nou. Kounye a Victoria fache, Victoria di konsa, I need your help, m bezwen èd ou, kòman fè w ap rele sou nou, ou ta sipoze pale avèk moun ki ba nou move enfòmasyon an, ou menm ou vin la vin fè plis zen toujou. Kounye a li di konsa, give me your fucking name. Victoria di konsa, give me your fucking name. Gade, m konn Victoria pou kèk tan, sa e premye fwa m wè Victoria fache nan eta konsa. Kounye a men mwen menm ki vin ap ri lè l di l sa, epi fi a menm nan fache, li di konsa, oh, mete n deyò nan ofis mwen an. Kounye a la, lè m ap soti, lè n ap soti, kounye a m di konsa, this bitch is crazy. Konsa m di, m di sa byen fò, li di konsa, this bitch is crazy. Lè m di sa, epi Victoria tonbe pale. Epi lè mwen ouvri pòt, fi a pale anpil anndan toujou. Lè m ouvri pòt la, m al mande l, e pou m al di, hey madam, ou konnen men tèl bagay. Li di m konsa, oh, espesyalman ou menm, espesyalman ou menm, oh, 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 ou frekan anpil. Kounye a m di, what? Are you fucking kidding me? I was trying to help you out. Fuck you, motherfucker. Like, m swete timoun pa gade videyo sa. Se yon istwa, videyo a pa t sipoze pou fèt sou sa. A di e jounen mwen avèk Victoria, kòman sa pase ye. Yo manke kale nou. Yo manke kale nou. Oh, m poko fin bòze non. Nye fi a di konsa, oh, lè m fin di, fuck you motherfucker. Nye a li di konsa, oh, I'm gonna call the police. M pral rele polis pou m di sa w pral rele polis ou pral di l. Ou pral rele polis, ou pral di polis konsa ke yo te fin, oh, de medam sa yo soti pou yo kale w. Poukisa? Paske lè nou vini, nou fè valet parking, men konbyen, men konbyen, epi lè nou vini pou nou mande w esplikasyon pou ka ede nou, ou soti pou joure nou. So, you stupid. M di w, ou stupid a mò, m di w enbesil a mò. Si w pa t enbesil, ou pa ta ka di m ou pral rele polis. Nou menm nou ta sipoze di nou pral rele polis. Se pa ou menm ki di ou pral rele polis. Paske, like, moun sa yo, yo gon defo, sitou lè ou gen aksan. Lè ou gen aksan, yo gen lè panse se egare ou ye, ou pa konn yon bagay. I don't know, I don't know. Like, ni Spanish yo, m pa gen kenn pwoblèm against Spanish, oubyen blan, oubyen ameriken. M pa gen pwoblèm de youn nan yo. M pa yon moun ki rasis. But mwen menm m pa t janm te konn sa k te rele rasis depi m rive nan peyi sa, mwen wè l. So m pa ka di w fi sa, si se rasis li rasis, oubyen si egare li egare, stupid li stupid menm. So se te yon long istwa, yon bagay ki pase nou konplètman yè, ki fè mwen pa t fini videyo a. Donk, m te di m pa ta pral esplike, paske videyo a pa t sipoze fèt sou sa, se jis pase jounen an ansanm avèk mwen. E, ebyen, men sa k pase mwen menm ansanm ak Victoria yè, medam. Nou, bwè, Victoria nan videyo a nou gentan wè de kiyès m ap pale. I'm so done. Like, anyways, guys, mèsi pou pase jounen ansanm avè m. Jodi a m sot, jan m sot di, m soti, like, fè yon lòt travay ankò. Men ti kote m soti an. So, pa bliye kòmante, abòne, like paj lan, share videyo yo, and eskize m paske se zen m vin rakonte nou. Oh, mwen se zen m vin rakonte nou jodi a, paske sa te ekstrèmeman, like, fè tèt mwen fè m mal. Moun isit an Amerika, si w pa konn kòman pou pale ansanm avèk yo, y ap kale w. Yeah, y ap kale w. Oh, m te fin di nou, wi. Yeah, m te fin di nou. Lè m te di nou konsa, oh, fi a vini, li di konsa l pral rele polis pou nou. Egare w egare. M di kounye a la ou pral fè polis lan pèdi tan l. Kounye a lè l vini, l ap di konsa, so you very stupid woman. 'Cause like, why would you call me for that? Medam yo bezwen èd ou. Se pa bezwen yo bezwen fè zen oubyen goumen ansanm avè w. Dayè m pa renmen zen, m pa renmen goumen. Men se kòb nou ap vòlè. Epi w pa vle bay resi ankò. Are you freaking kidding me? Not in America. Uh-uh. It's like you're stealing my money. Tankou w ap vòlè lajan m. Mezanmi timoun, bye bye. Mèsi pou kòmantè ou, mèsi pou like yo. Mèsi le fè ke ou abòne sou chanèl lan. Mwen renmen nou anpil, mwen renmen sipò nou anpil. Pa bliye pataje videyo yo. Bye bye. Tchaw, tchaw!